konnen gen yon pakèt madanm a mouche ki pa janm dòmi ansanm. Pwobableman w ap panse, èske sa posib pou m marye a madanm mwen, pou m marye a mari m, epi pou m pa ka dòmi ansanm avè l? Wi, gen yon pakèt koup yo pa janm dòmi ansanm. Gen yon pakèt rezon ki ka koz sa. Men jodi a la m vin pataje ansanm avè w de rezon ki pi frekan. Premye rezon an, se paske youn nan patenè yo kapab wonfle. Wi, jan w tande a. Nou konnen gen yon pakèt moun ki wonfle e lè y ap wonfle, se tankou yon machin k ap monte yon mòn. Èske w tande sa m di w? E pa bliye ke gen yon pakèt moun ki gen somèy sansib. Sètadi lè y ap dòmi, nenpòt ti bagay, menm rantre w antre nan chanm nan, moun nan gentan reveye endepapadap. So moun ki gen somèy sansib, k al tonbe sou yon madanm oubyen fi a al tonbe sou yon mari ki wonfle, So, di m byen, èske moun sa yo ka dòmi ansanm? Negativo. So, se youn nan rezon prensipal, nou wè nan peyi aletranje sitou, gen yon pakèt koup ki pa janm dòmi ansanm. Wi, jan w tande l la. Yo chak fè chanm apa, kounye a la w pral di m, ebyen moun sa yo pa grate pye? Of course yo grate pye, se granmoun yo ye. Bagay wonfleman sa a fè yon pakèt madanm a mouche pa ka dòmi ansanm. Sepandan, si yo pa di w sa w pap janm konnen, paske yo se yon koup menm jan avèk tout lòt koup. Epi dezyèm aspè a, se kisa l ye? Ebyen nou konnen nan peyi lòt bò dlo, lè l fè jou pou mwen li kapab fè nwit pou ou. E lè l fè nwit pou ou, ouvri zòrèy ou, li kapab fè jou pou mwen. Ebyen gen yon pakèt koup, sitou koup ki gen timoun yo, gen mesye a ka al travay nan maten, madanm nan ka travay nan lasware. Poukisa? Paske dwe gen yon moun pou ki rete ak timoun yo. Sitou timoun yo, si yo poko jwenn gaderi, dwe gen youn nan paran yo pou ki ret nan kay la ansanm ak timoun yo. Epi mesye a ka pran travay de sizè di maten pou dezè, oubyen de setè pou twazè, e madanm nan pran travay de katrè oubyen de senkè pou inè, inè 30 di maten. Imajine twa, moun nan lage a inè 30 di maten, L ap rive lakay li a dezè ou dezè e kèk. Ann di l rive a dezè pou l benyen e mete ti chemiz de nwi li pou l al dòmi, li gentan dezè edmi. Hein? Si mari a pral travay a sizè, mari a dwe leve a katrè edmi, sa pral depan de distans la. Nou konnen nan peyi etranje gen moun ki kondwi 30 minit, gen moun ki kondwi inèdtan, gen moun ki kondwi 45 minit pou y al travay. So guys, moun nan gen somèy leje, sèlman ou ouvri pòt la sèlman, ou kòmanse ap mache, hein, pou kouche, Pou vire, ou gentan leve moun nan. So lè moun yo gen somèy leje konsa, yo pa negosye avèk bri, otomatikman ou ouvri pòt la, ou pral kouche, sitou tanperati kò nou pa menm, yow, moun sa gentan tounen yon bonm li ka eksploze. E sitou si moun nan pral travay, li pa negosye a dòmi l non. Moun k ap leve a senkè mwen yo a katrè e kèk pou y al travay. So guys, se sa k fè ou an pakèt koup sitou ki gen orè konsa yo, nan lasemèn nan, yo chak dòmi yon kote diferan. Ou ka wè fi a dòmi nan basement la, nan chanm vizitè a, li pa al jwenn mari l, li di, ah, mari m pral leve nan inèdtan edmi, nan dezèdtan, li gen somèy leje depi m rantre otomatikman l ap leve. So, se de aspè sa yo ou jwenn pi souvan ki fè w wè an pakèt koup pa ka dòmi ansanm. Si w renmen travay la, voye etwal pou mwen pou m ka vin ak plis kontni, epi m ap di w share and like, al abòne w kounye a sou kanal YouTube mwen an ki se Marabou Maylie, epi paj Facebook mwen an. Se te yon plezi guys, I love you so much. Voye etwal wi, bye bye!